Mackenson, men jodi a fò m wè misye, misye dwe m kòb mwen patnè. M fè deal a misye, misye pa peye m kòb mwen. Jodi a fò misye peye m kòb mwen. Paske nenpòt jan ye a, depi w fè deal a yon nonm, fò nonm lan peye w papa. M pa nan kaka sa, m pa nan brase isi a. Se brase n ap brase. M fè deal a misye, misye pran kòb li, misye pa ban m kòb mwen menn. Fò misye ta poze ban m kòb mwen jodi a. E kenpòt moun ki pa devan m la, w ap ban m kòb la pou misye. Paske misye fè bagay la mal, m pa dakò sa misye fè a menn. Fò misye ta ban m kòb mwen. M fè deal avè l, ou konn nan bagay sa yo se brase yo ye. Si m te mouri, m t ap mouri pou je m papa, fò misye ban m kòb mwen. Nèg sa konn ou, fò pa fil twòp. Mwen m pa pral menm yo. M pa pral. Non apa ou pa kote m ye menm. M genlè al nan jaden m pase m pa wè l maten. Sa ki nan nou la, nou pran nan cho. Vin tann misye, anba lapli m vin tann soti m vin tann misye. Bèl papi, yon ti kit kite m la, silvouplè ou ka ede m. Gadon kaka m ap pale de. Maten an m leve m ap panse avèk tan men m pa wè sa m fè nan moman non. E m prèske fin fimen grenn sigarèt sa m pa konn sa m fè. Fò m pran lari a m al brase men. Granmoun sa tèlman fòkè menn. Li ka nan kwen yo la, nan tout kwen aje a la, lap veye nou la nan lakòs. Granmoun sa ye monchè. Si granmoun sa jwenn nou la papa, si granmoun sa jwenn nou. Mwen bòs m fyè. Kèt mesye! Jodi a fò m twouve misye kanmenm menn gade wè lapli ap tonbe m ap chache misye. Jodi a fò m twouve misye kanmenm e tonnè kraze m ti masisi sa sove li sove. M ta fout touye l. E fò m jwenn Mackenson. Fò m jwenn misye kanmenm. Wè ti masisi a tonnè kraze m sove li sove menn. M tap tiye misye. E m tire misye bon jodi a fò m jwenn yo kanmenm e anba lapli a m ap kanpe tann yo menn. E m travay pou kòb mwen misye fè m bagay sa menn. E fò m jwenn kòb mwen an. E jodi a pa pase m pa jwenn kòb mwen an non apa. Fò m jwenn kòb mwen an. E m nève menn si m te jwenn masisi sa jodi a. M tap retire 2 boul grenn li yo m tap pran m tap pral bwè kleren m avè l. E m tap byen fè masisi a konnen se yon gason m ye menn. E m ap tann yo gen pou yo tounen ankò paske se la a m konn se la wout la ye. Jodi a e la m ap kanpe tann yo. M gen pou m tann yo la pou m jwenn yo. Pinga fè m bagay konsa menn travay menn. Lapli ap tonbe lannwit, yo tire dèyè m pou kòb la, epi misye pran tout kòb li al jwe a madanm li a pitit li. M pa nan bagay sa papa fò misye ban m kòb mwen. Epi masisi a soti ap pitit. Petèt m te gen pou m te fini travay la pou Mackenzie, pou l te ka peye m kòb la. Men m ap fè kou m konnen la pou m ka fini avèk travay la, pou li menm li ka plante mayi li a. Li te di l gon mayi pou l plante, fò l plante. Petèt mwen fò m ka fini avèk sa m gen pou m fè a. Men m ap fini epi pou l ka peye m kòb mwen. Lè m te mande l 350 goud. Bon gade, m se sèl nèg m konnen madanm nèg sa fè despektan avè m, m se sèl nèg m konnen m ka fann ni tèt misye ni tèt madanm li. Oh, oh, Olencio, kòman nèg ye la? Mesye, gade yon nèg m pa wè. Non, nou pa wè non menn. Sa w fè nan raje a pou kont ou la? Monchè, Mackenzie m ap veye Mackenzie ki dwe m yon lajan menn, lajan gen anpil bagay mwen ak Mackenzie m fon bras. Misye pran kòb li, l ap vire a madanm li a pitit li menn. Depi maten m kanpe la, grangou rete yon pwen epi fin avè m. M ap tann misye. Eben, ban m di w, sou pwen sa w di m nan la, si manman misye ak papa misye te konnen, yo t ap rele l ti vòlè. Piga w di misye vodou non. Oh! Mezanmi. E 3 mwa kay nèg sa gen pou mwen wi. E non zen m sòti anba avè l la. Avan yè se 17 mil dola vèt m bay misye, misye pran, m pran, may pran, misye pran lajan di ap n ap separe misye. Ou pi mal, ou pi mal. Ou pran chat sa w lage kòb ou nan men l. On dil nou fè zanmi. Banm di w on dil nou fè m gen konfyans. Mwen menm pandan bagay yo te cho pou mwen, m lage kòb la nan men misye, m di misye jete yon bò, m ap pran yon bò pou lè bagay yo frèt pou m tounen pou m ay dèyè kòb pa m lan. M mache kay misye jou zòtèy mwen rete. M p ap ba w manti, m p ap ba w manti wè. Rayi bourik la di bwa l long. Li vle wa Ti Mak. Ay non, ay non. Ou wè jan w wè misye ye la? Ou travay pou li, li p ap peye w. Li gon seri de tè anba, se jènjan l ap kale. Wè, bon, ti nèg li a nou kont avè l. Ti neve l la, ti neve l la leve l dènyeman l al manke fese l atè. Mesye, se wè lòm, malè a lòm ki, labib di sa frè m, malè a lòm ki konfye an lòm. Sa di pou jan m wè misye ban m yon bon je, m fye nan misye, anpi jodi a gade kisa misye lage m. Mwen menm frè m, m p ap ba w manti. Yon sèl plan m gen la. Ou konn raje gen zòrèy? Mwen konn pran madanm ni an won, mwen kraze madanm nan. Monchè, ban m di w byen. Depi m fin kraze madanm nan, m ap fout li deyò nan lakou a. Paske e pou fanm nan, ou wè m poko janm voye l ale. Ou wè kòman anba ti fanm nan la, ti bout ti Non, i bon wi. Ti fanm kout li a. I bon wi. Ah, ou goute l deja? Bon mwen, bon, non, m poko goute. Ban m di w, wè mwen, sa k fè m poko pran miche. E ti fanm nan ki enterese m. Sa k fè m poko pran miche. E m p ap ba w manti. M p ap sèmante, m ap kraze ti fanm nan ba li. Sa k fè w konnen m poko pran miche mwen menm? Ou sonje vye ti bout lòt Gwo wo a, ti flak la, ki te pase avan e anba nou t anba. E pa ti fanm bon ba bò galèt la? Ok, li menm. Li di m se kouzin a misye bon mwen m defile si may nan kont. Atansyon, pa bon. Son ratyè fè. E tout fanmi an k pa bon an, kouzin misye w wè a la, si w al nan kouzin sa la, e moun ki pou kale tèt ou wi. Woy! Anben konpè bon, ban m di w, bon se tèt a miche m ap pran. Bon m ap pran tèt a miche, la m ap touche lajan. Eben kite m di w yon bagay frè m. Nou pa ka fè bagay la vyolans pou tout je wè. N ap met tèt nou ansanm, n ap pran misye nan konbinezon. Nou pa pran l konpè, fè tèt, nou pa pran l. Sèvitè! Oh, kòman ye la, sèvitè? Monchè! Kòman sa ye, papa? Monchè, sèvitè pa m, lakay ou m sòti la pou m kwaze w, sèvitè. Wi, men e la m ye menm, wi, e la m ye. Fò m vini pou m tèmine ti travay la ou te ban m fè a. Monchè, sa w konnen m gen la, sèvitè? Ah, di m non. M gen pwoblèm avèk sa k pase avan yè a. Kote sèvitè gade pou wè prezans ou menm. Nèg arete di konsa madanm mwen fin pran tout nèg nan zòn nan. Di m kisa w panse antanke yon nèg ki t al lekòl ou gen plis konesans pase m, di m kisa w panse de bagay sa. Non, nou pa pran. M envite misye avan yè. Pou kon li dwe m lajan m voye lòt envite anba. Li pa pwoche non. Ou konn se nèg ki bwè tafya, n ap fout ranje yon kleren. Li pa bwè ankò yo bay remèd. Yo bay yon remèd li pa bwè nou pèdi. Se, gade, jou m fè dil sa konpè, bagay la sere. M antre gade m kouche m pase anba fil fè. Men ban m di w menm, ou toujou nan bagay kòmsi gwong ap tire agoch adwat, ou toujou nan bagay sa? Gade, m t ap kidnape, ou konn pouki m pa kidnape fanmi a miche konplèt? Li gon vye ti piti lakay la. Konpè gon miskaden. Ki bay plezi. Gon miskaden kounya pa kite nèg sa, pa kite nèg sa kontre avè w. Non jan m fè lè w pa ka jwenn mwen. Ok. Jan m fè dil la pou miche, jan m fè dil sa. Malèt la pou m pote malèt la gade. Fil fè chire m gade men mak gade. Fil fè chire m gade tout pantalon m men. Fil fè chire m misye pran tout 17 mil dola. Non mwen m renmen m renmen nèg bravo ye. Men konpè men konpè non ti jan frèt tou wi. Ou pa ka gen tout kòb sa n ap kontwole la mesye nan koton avè nou. Menm konpè gen konfyans. Nan koton avè nou la mesye n ap kontwole kòb la la. Wè konpè tigè konpè tigè m rele li di gon bagay nan kòb la. Ni mwen ni konpè tigè nou tout pèdi. Non tigè pa t ap vini ou konn tigè pa byen a misye. Nèg sa yo te goumen sou bonba anba. An men misye se sèl li wi y ap mache fè nan kanton an. Ebyen konpè gade non ou konn raje gen zòrèy. N ap pran randevou n pale. M pa rete tande konpè m. Anben n ap rankontre konpè. Konpè kite sa al lakay. N ap rankontre bon m ap pase m gon pati vye bèf anba nan raje a m ap pase. Ou pral gade bèt yo? M ap pral gade bèt yo pou m wè si m a ba yo ti dlo epi n ap jwenn ankò. Dakò tande. Anben pa gen pwoblèm konpè. Epi n ap ale. Ok konpè. Pita m ap nan gagè a wi. Ok konpè pa gen pwoblèm. Pa bliye domino a. Ok konpè. Dakò dakò. Di ou menm sèvitè pa m kisa w panse nan dosye sa ou menm. Bon, mwen menm sa m panse, genlè vwazen an ka kouche avèk madanm ou. Sa w di m la a? Ou pa ka di madanm ou dous. Sa w di m la vwazen? Oh, mwen sa m ka di w, petèt se si w wè l ta di sa. Vwazen nan gentan pale. Non, vin pale ansanm, vin pale ansanm avèk ou, vini, vini.